Kat, frè m, on misyon m gen pou ou la, afè m tande ou jènjan, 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 m ap wè si w ka jere sa bòdò. A frè, alò e kèk ti bagay piti, menn. Kèk ti bagay zwilit. M di w misyon w ap di bagay zwilit, menn. A gwo, gwo bout misyon. Ret la pou w wè. Enben oke, ban m detay yo frè, sa pase? Yo, ou konn ti dam wouj ki ret nan baryè pi ba a la, menn? Ki baryè sa? M gen plizyè ti dam ki ret anba, wi frè, sa pase? Ti dam wouj lan m di w wi, menn. Ti dam wouj. Sa k rete anfas lopital la anba a? Wi, menn. Oh, m konn ti manzè, sa pase? Yo, pa gen nèg ki rive sou manzè, menn, pou l bon. Kyèt. Menm mwen m al koze, kaka voye sou mwen, menn. Ou mal pase, monchè. Bon, konnen, e kot goat la pou vini? Kòman kot goat la, menn? Ou pa konnen m tou, menn? E mwen 54 la, ey. Ou pa konnen m tou? Ah, ti teyat w ap fè, monchè. M pa bon, menn. Bon, misyon an la, depi w bon, menn, m ap peye w. Depi m bon, w ap peye m. Wi. Bon, bèy. Bon, m di w m ap peye w, menn. Kòb mwen sou mwen. E si m moutre w m fè sa nan mwens ke 2 zèdtan, sa k pase? M moutre w m pase a manzè. Depi w fè l pandan jounen an la, kòb ou ogmante. Enben oke frè, m ap moutre w nan mwens ke 2 zèdtan m ap pase a manzè devan jou la. Byen rapid, pa yon jwèt. Jere misyon. San presyon. Jere misyon. Enben oke alye. M pral moutre w, m pral prepare tèren m la, apre sa m tou jere tout bagay. M ap tou tann ou la. Enben oke frè pa m. A few moments later. Bonswa. Sa k pase? Ou bèbè ou pa pale? Sa vle di ou pa pale? A kiyès ou ye nan lari a? Ou pa gen pèsòn? Oh mesye, gad yon pòtray gason konsa epi l pa pale. Ban m di w, depi kilè w nan lari a? Ou pa manje? Ok, sa w vle m fè pou ou? Ou vle m mennen w lakay mwen pou w al manje? Enben ok, ann ale. Sa fè m mal wi. 54. Li pa pale non. 54, sa w gen la? Ou kwè l pa ka pale yon bèbè, ou rekonèt li? Kòman 54 pa pale a? Pale a la 54 avè m la. Kilè w pa t pale 54? Manzè mistik? Ou wè timoun nan bèbè kounye w vin di mistik an ale tande. Ey, kote w konn 54? E pa nan lari a m wè li li pa gen pèsòn m ap ede l. Yo, 54! 54, m pa konnen fanm nan mistik menn. Ki fanm sa? E pa ede m ap ede l? Kòman ede l? Bon, ou pa konnen l w ap ede l. Oh, m wè moun nan lari. 54, talè a m ap pale avè l la. Kaka k pral voye. 54. 54 wi. Pou yo di misye m bèbè misye ap manyen m menn.